Sourit pran bal nan pye tou wi. Sourit pran bal nan pye tou. Lè sourit pran bal nan pye a, li wè l. Lè sourit pran bal nan pye a, li wè l. Li pa ka kanpe a nèg yo, l kouri. Li oblije kouri l ale. Ni kanal divan tout kouri. Ap di l gen pwen, l gen pwen. Yè la, nèg yo di se pou yo te wè pwen ni kanal divan ni sourit. Kanal divan kouri, sourit kouri. Nèg yo tchwe nenpòt 12 moun anba a. Sa yo konnen, ka gen 4 sòlda. Nan sòlda sourit nan avèk kanal divan yo mouri. Aprè a, kay ki boule, fanmi tèt chaje. Jodi a, nèg yo ap tounen nan bouda nèg yo ankò. Jodi a y ap tounen bouda nèg yo, jodi a pi rèd. Jodi a y ap fè semèn nan nèt, yon semèn y ap fè, y ap mache nan bouda nèg yo. Atake fò tout nèg yo bay zòn nan. Li pa ka kanpe a nèg yo, l kouri. Li oblije kouri l ale. Ni kanal divan tout kouri. Ap di l gen pwen, l gen pwen. Yè la, nèg yo di se pou yo te wè pwen ni kanal divan ni sourit. Kanal divan kouri, sourit kouri. Nèg yo tchwe nenpòt 12 moun anba a. Sa yo konnen, ka gen 4 sòlda. Nan sòlda sourit nan avèk kanal divan yo mouri. Aprè a, kay ki boule, fanmi tèt chaje. Jodi a, nèg yo ap tounen nan bouda nèg yo ankò. Jodi a y ap tounen bouda nèg yo, jodi a pi rèd. Jodi a y ap fè semèn nan nèt, yon semèn y ap fè, y ap mache nan bouda nèg yo. Atake fò tout nèg yo bay zòn nan. Li pa ka kanpe a nèg yo, l kouri. Li oblije kouri l ale. Ni kanal divan tout kouri. Aprè a, kay ki boule, fanmi tèt chaje. Jodi a, nèg yo ap tounen nan bouda nèg yo ankò. Jodi a y ap tounen bouda nèg yo, jodi a pi rèd. Jodi a y ap fè semèn nan nèt, yon semèn y ap fè, y ap mache nan bouda nèg yo. Atake fò tout nèg yo bay zòn nan. Ah, tèt chaje wi nèg. Nèg yo ale la, nèg yo al anvayi anba bò baraj la patnè m. Nèg baraj yo kouri, yo pa ka sipòte chalè a men yo pete anpil ladan yo tou frè m. Yo pete anpil ladan yo, m te di w m ap pete ladan yo. Yo pete anpil ladan yo men gen anpil ki pran katouch. Men ou konnen sa t pran nan bwa, sa t pran nan ponyèt. Ale, men 2 nèg nou yo a sourit, li kouri, bon pyel ki mete l dèyè. Non, yo, non gon nèg lèmit ki pati dèyè miche nèg. Ay, men miche di apre 3 jou l ap bay li. Li di depi l wè misye, l ap di sa l ap di a, l pral tape l epi lè fini, l ap di mesye ann ale epi pou miche al tann yo jis atè pòs. A regle mann wi nèg. De lòt fwa pase l te di l te al dèyè l pou kont li, nèg yo pa vle, yo pa vle fè l konfyans. Se jodi a nèg yo wè kiyès ki misye a. Anben, daprè sa k gen la, non pran yon gwo zam. Pran yon gwo zam. Men, nèg yo tchwe anpil inosan tou, pandan m ap di w sa. Pale lòt fwa la, se lè yo te ale a, moun yo jwenn yo tchwe. Bagay la, gaspiyaj, tèt chaje. Dènyè enfòmasyon, dènyè enfòmasyon ke nou tout nou konnen deja, se ke finalman, yo anpite Anèl de yon pye, enben, yo koupe pye misye. Donk, pye ki te pran bal la, e li te kòmanse pouri, e nou t ap gade imaj yo pratikman, donk, sou videyo, pye a te pouri nèt. Nou konnen ke li te pran bal nan echanj ke li te genyen avèk d'autres bandits, donk, dans l'Artibonite, e notamman l'équipe de Ti Sourit. Alò, Ti Sourit li menm, li mande aske Leta ayisyen ba l yon pati nan lajan ke yo te mete si yon moun te pèmèt yo kenbe Anèl. Si nou gen mo sou sa, nou mèt avanse. Ok? Èske Ti Sourit gen rezon l? Èske pa ta gen rezon l? E si gen moun k ap entèveni, ann avanse. Donk, byenveni nan emisyon Maten Deba jodi a. Donk, Anèl, jodi a, li nan men lapolis. Ebyen, gen de moun jodi a, fòk mwen di n, k ap reflechi, k ap di ke Anèl pral pale. E ke Anèl pral pale, e ke fòk Anèl pale, paske jisteman, gen moun ki kwè ke si Anèl te mouri, gen anpil bagay nou pa t ap konnen nan peyi a. E de fèt, madam, mesye, m panse ke jodi a, li klè, yon moun ki asosye avèk gang ame, oke, yon moun ki asosye avèk gang ame, e jodi a, si ou gen pou peye, fò w peye. Sa nou klè sou sa. E sa nou klè, nou klè sou li. Oke? Mentnan, èske Anèl pral pale? M pa konnen. Èske yo ka fòse misye pale? Men m p ap ba nou manti, videyo ke m ap gade yè swa a se yon bagay vrèman ki tris alafwa. Alò, jodi an, gen de moun wè k ap gade Anèl, mwen menm tande de zòganizasyon de dwa imen ki entèveni sou jan polisye yo t ap maltrete Anèl, de bagay konsa. Bon, kanmenm, gen de moun ki gen de avi pataje sou sa k ap pase a la. Men, m ap gade videyo yè swa Anèl la, madam, mesye, Anèl k ap rele anmwe, k ap di fè pa l. Konprann byen wi, kwè dan lavi. Jodi a, nou menm ki se jèn gason, jèn fanm nan peyi sa a, fò nou pran leson. Anèl k ap rele anmwe pitye. E se jodi a misye rekonèt ke lapolis li la pou pwoteje e sèvi. Antouka, kijan dosye Anèl la pral pase, m pa konnen. Èske Anèl pral arive pale? M pa konnen. Si l arive pale, se kiyès li pral nonmen non yo ki konn asosye avè l nan kesyon mouvman gang ke li menm li ladann nan, m pa konnen. Men se sèten ke jodi a, Anel, dosye Anel la, li pa sèlman konsène Ayisyen, li konsène egalman, donk, lèzameriken ki trè enterese, donk, a dosye Anel la, paske jodi a, gen anpil moun la nan peyi a. Yo panse ke pou yo fè politik, meyè fason pou yo fè politik, se ame de jèn gason nan geto a, pou yo kapab yo menm fè politik pa yo. Chèf de gang Anel Joseph, e fòk mwen di n ke bal machin yo, avan yo te arete Anel te a yon pri, tousuit ke yo arete Anel, pri bal yo gentan monte lontan lontan. Bon, enben, bon, mesye. Nèg machan kapab, mesye. Michel Bello. Ochan pou nou, mesye. Ban m fè yon kontak avèk Michel Bello. Wi. Alò, e moun machan Desalin, enben, jisteman, e bal yo, avan yo te arete Anel la, bal yo te a yon pri. Enben, tousuit ke yo fin arete Anel, enben, tout pri bal yo monte. Menm jan pou biyè davyon yo tou. Wi. A wi, gen anpil zanmi m, jisteman. Ki pa t ap vini. Wi, ki pa t ap vini. Donk, depi yo fin arete Anel, e donk, telefòn, lin avyon yo bizi. Wi, paske Ayisyen Pari, toupatou tonbe rele, fòk nou vini, fèt chanpèt. Yo pa t ap vini nan fèt chanpèt. E wout nasyonal la, e anpil machin pa te gentan pake, kamyon te gentan pake, yo pa t ap vwayaje, depi yo fin arete Anel, machin kòmanse start pou pran wout Pòtoprens. Trè byen. L'arrestation de Arnel Joseph. L'arrestation de Anel Joseph, puissant chef de gang, très recherché par la police. Nou konn tout istwa deja, vu que nou wè tout videyo e nou konn sa enfòmasyon ye deja. Se ke Anel Joseph, il y a pas longtemps, yo arete li pandan ke li sou kabann lopital, nan lopital Bonnefin, madam, mesye, dans le sud du pays. E depi lè sa a, gen yon elikoptè, donk de MINIJIS oubyen de MINUSTAH, donk ki al pran Anel, ki monte avèk li Pòtoprens. Nan moman n ap pale a la, Anel Joseph, li anba men lapolis, nan men DCPJ, li nan lopital kote ke l ap pran swen ke ka li nesesite. Mentnan, nou pral gade kisa k pral pase, kòman dosye Anel la ye, pratikman, donk, kijan li ye nan peyi a la, aprè maten la tout. Bon, efektivman, wi. Nou oblije. Fòk nou di ke li fè trè cho, li fè cho anpil, anpil, anpil. Wi. Ann ale. E donk, li. Anel pran non kou sezi. Men, se sa nou konprann, se ke Anel te gon asirans bò kote gouvènman an. Oubyen, si nou pa di bò kote gouvènman an, paske nou gen dwa di premye minis pa t ba l asirans, se pa. Kesyon te entèveni nan dosye sa, w kapab leve men w epi w ap kapab entèveni. Wi. Donk, li te gon asirans bò kote manm di gouvènman, oubyen kèlke manm di gouvènman. E se akote de asirans sa ki fè Anel t al lopital. Paske Anel te bezwen al lopital. Anel t ap fè tout sa l kapab paske Anel pa t ka sipòte ankò. Mentnan, jan lapolis pran Anel la, Anel tou konprann ke se gouvènman k bay li. Donk, mentnan, mwen m panse tout jèn, tout moun k ap viv dwe gade bagay sa a ki sa l ye. Anpil jèn 17, 18 an, 20 an, t al pran djòb nan men Anel, te kouri al jwenn Anel. Gen anpil manm nan gouvènman an tou, Louko, ki te wè ke kesyon Anel la vin yon kesyon tabou, misye se yon chèf vre. Yo oblije kolabore avè l, de yon fason ou yon dot. Men jodi a, se pou tout moun pran leson de ki kote yo t ap mennen peyi Dayiti, e tout nèg ki ame, avan menm ke yo sibi menm sò Anel la, m pa konnen, men chèche yon jan pou kontinye yon seri de pwoblèm, kontoune yo, pou jisteman pou pa yon Anel. Bon, kòman yo ka fè l, mwen m pa konnen, men de tout fason, kesyon Anel la vin reprezante yon leson anpil jèn ta dwe tire, pran leson nan sa k pase Anel la. Mentnan, e le peyi a tou sa, e le peyi dan tou sa, enben, tout moun k ap viv dwe tire leson, pou yo avanse, pa fè bak. Avanse, pa kite pèsòn entimide nou, paske nou chak gen yon misyon, e nou tout gen yon peyi. E peyi an, nou pa ka kite moun, m te kab di w, ap fè de bagay, e de bagay ki ka pèmèt ke nou menm, nou antre nan yon, m te kab di w, pou yon dra bare laverite, e pèmèt aske peyi a detwi, e detwi pi mal ke jan l ye a. Mentnan, mwen, m panse ke kesyon Anel la, Louko, se fini mentnan. Mentnan. Non, se pa fini ankò. Non, mwen di w wi. Se pa fini ankò. Non, se kesyon Anel la. Bon, Anel nan men lapolis. Kesyon Anel la, pèsonèlman, se fini. Men, sa Anel pral di e moun li te an afè avè l, se yo k ap fè suit la. Se yo ki enpòtan. Antouka, se yo k ap fè suit la. Gen de dosye pou nou swiv la, e jodi a, medam, mesye, semèn sa, se le dosye de Anel Joseph ki ke l pral pran. Nou menm nan Maten Deba, n ap toujou la pou nou analize. Epi dosye Lasalin. Ok? Si gon dosye la ke entènasyonal la, an patikilye Lèzetazini, yo trè sou sa, anfèt. Si, trè enterese. Yo trè enterese avèk yo, se le dosye de Lasalin, dosye Anel Joseph e dosye Petro Caribe. N a pral wè sa pi devan. Donk fòk nou di ke Louko Désir, genyen yon foto k ap sikile ak tout yon videyo k ap sikile sou rezo sosyo, se archi fo, e pye Anel pa anpite, li pa koupe pye a. Donk Anel ap pran swen ke ka li nesesite. Donk se fo. Moun k ap gade rezo sosyo yo, donk nou wè ki mal, enben rezo sosyo ka fè, kote y ap fè konprann, enben yo ta koupe pye mesye. Non, men, Esaü, yè swa, se pa enfòmasyon sa ki vin jwenn nou. Antouka, fò n ta al verifye ankò. Non, non, alò, mwen menm se verifyab e se verifye. E nou di w ke Anel Joseph resevwa swen ke ka nesesite. Wi, vrèman, l ap soufri a un certain niveau, a un rythme. Pye a pa anpite. Men pye a pa anpite. Donk, sa k ap sikile sou rezo sosyo a, nou menm o nivo de Maten Deba, nou demanti l paske nou gen enfòmasyon nan bon ti mamit ke pye Anel pa anpite e ke l ap resevwa yon swen, l ap resevwa swen ke ka l nesesite. Fòk nou di w ke Louko Désir, sitiyasyon politik la li menm kòman l ye, enben se Non, avan n ale sou kesyon politik la, men èske, m pa konnen, nan ti zòrèy ke w genyen, Anel pa pale oubyen li kòmanse pale? Anel Joseph poko deside pale, men li asire ke l ap pale, men li poko vide vant li jan pou l ta sipoze vide vant li. Men o depa, fòk nou di ke misye bezwen de garanti fòmèl aske li ka, pou vi li ki menase, selon sa l di, a yon ajan espesyal nan lapolis la, enben li ta swete aske, enben yo sekirize l, yo ba l bon jan sekirite pou l kapab pale jan l kapab pale. Ah bon? Trè byen. Ah wi. Men vi l menase? E vi, misye estime ke vi l menase pa rapò avèk anje ki genyen nan dosye Anel la. Nou konnen Anel Joseph se pa nenpòt ki moun. Anel Joseph se yon moun ki gen anpil, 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 an nou di, gang Anel la se yon gwo gang, se yon gang karayibeyen, se youn nan pi gwo gang ki gen nan Karayib la. Donk, sa vle di ke Anel Joseph genyen nan men li divès enfòmasyon ki gen a wè avèk ansanm de moun ki anndan Leta, espesyalman de moun ki anndan palman, anndan de moun nan egzekitif la, de moun ki o nivo de la primati. Donk, fò di ke moun ki nan sektè prive dè zafè. Donk, se yon melanj, se yon spageti melanje, yon ansanm de enfòmasyon ke li menm li ta swete pataje avèk otorite jidisyè yo, men li bezwen de garanti fòmèl a un certain niveau, e pou l kapab omwen, swa pou ke yo jere lavi l, pou ke l kapab sekirize, pou vi l kapab sekirize, men tou, misye krenn pou ke pye l pa anpite, paske l ap soufri anpil, li ap poze doktè kesyon de tanzantan pou konnen egzakteman èske y ap koupe pye a, men doktè bay misye garanti ke pye a p ap koupe. Men, antretan, mwen menm avè w, Louko Désir, e selon enfòmasyon ke nou genyen, se ke gen plis posibilite pou pye a anpite. Ok? Trè byen, ok. Gen plis posibilite, gen 70 pousan chans pou ke pye a rive anpite. Paske y ap fè yon dènye entèvansyon chirijikal nan, e kidonk nan wikenn nan la, e ben se nan wikenn nan n ap konnen egzakteman èske y ap anpite pye a oubyen yo p ap anpite pye a.